Epi an 2008, pandan m limonad, gon nèg, pandan n ap pale. Epi, m di, misye, w ap anmède kò w, ou pa anyen. Ou pa anyen. Poze w, mete kò w kote. Misye di, kisa w ye ou menm? Misye di, m pral fè yon bagay. Misye fè san sot nan zye l, m di, egare. Si gen san soti, fòk gen bagay ki pou pike l. M fè de kòn sot nan fon m. Misye pete kouri. De kòn. De kòn. Ou fè sot nan fon m. Sa vle di dyab la egziste vre, sèvitè. Sa pa anyen. M al nan 18 me Akayè an 2009. On boutèy vid, m mete l, m di nenpòt moun ki retire l, depi w leve l senpleman, ou mèt tchwe m. On boutèy ki pa gen anyen ladan l? Vid. Ou mete l vid atè a? Atè a. Masonlòj vini ap leve, yo pa kapab. Sèl bagay, ou gon Bondye tou pwisan. Men, tout moun ki inyore Satan, Satan ap ba w kou. Egzakteman. Vwala. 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 Inyorans. Inyorans. Se vre. Inyorans p ap mennen okenn kote. Yo di m pa pase. Yo fè maji sou do. Yo fè reyinyon sou do. Yo di m pa pase. Eh! Mwen konnen Bondye la. Ènmi m yo, li kapab fè m pase. Amèn. Amèn, amèn. Li pa bliye pwomès li. Sa li di ak bouch li, se men l k ap akonpli. Ènmi m yo kanpe, pa bliye w nan bitasyon. Yo bare. Eh! Mechan yo kanpe, yo bare. Sa yo konnen an, Kris konnen sa. Li gen plan pou l ban m pase. Eh! Yo konnen an, Kris konnen sa. Li gen plan pou l delivre. Kite men w sou tèt ou. Wè mwen menm k ap di w sa, destine m te mal trase. M te konn ap bat tanbou ni avèk Azò ni Bonapat. Destine m te mal trase. Kite men w sou tèt ou non pitit. Kite men w sou tèt ou non. Ou pa konn tande chante yo di yo pa vle wè m, yo di m prale. M gen anprent mwen ladan l wi. Vous êtes à l'écoute de la M te gen anprent mwen ladan l. 94.1 Bombardopolis Kite men w sou FM. tèt ou tande. A 11 an m fè eksperyans manje yon moun nan espedisyon. Se vre. M a laj de 29 an. M konvèti a 16 an. M piti.